M te kwè nou se mari nou pa t te konsa. Non. Ou kwè se yo? M te pote jounal sa. Yo menm? Ey, sa n ap fè? Yo pa nan syèl la. Sa n ap fè? Nou pa konn sa n ap fè, n ap oblije. Poko, poko, m konprann, m konprann. Medam, eskize, m konprann. Nan kisa? Pandan nèg yo ap rantre la, bon, n ap di se kouzin nou ye. M rele vit bwè, epi n ap fè tout konfizyon. Ou kwè yo ka pa kwè, ou konnen nan chanm nan, nan chanm kay la. Non, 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 y ap dakò, y ap dakò. M pa kwè y ap dakò. Non, n ap di nou te rantre anndan la, nou vin gade chanm nan. Bon, men malèt ou, ou ap di se yon malèt ou te vin depoze nan chanm nan. Ou kwè? Yo vin rache dan m la, sa di non, nou la, monchè. Si yo pa t pran, toi ale lakay ou ansanm avè nou. Non, non, non la, w ap prete pou yo bat mwen. Se vre. Oh, sa m wè la? Te kwè se 2 moun mwen te kite, apa m wè se 4, sa k pase? Oh oh, nou pa menm salye moun, ou konn fè blout konsa? E pa blout? se sa cheri. Kouzen m. Kouzen? Wi. Kontak li mwen. Li menm li se pitit on frè, mwen m se pitit on sè. Ou pa t janm di m si w te gen kouzen andeyò cheri. M te bliye di w sa. E ou menm? Sa eleman sa ye? Kouzen w? Wi. Kouzen w kot kiyès? Kouzen. Bò kot papa. Bò kot Kwisi oubyen kot Fanzòtèy? Ey, pa fè m sa, m di w bò kot papa. Se sa w vin la pa menm salye yo menm nan? Non, ou m pa t konnen m t ap byen envite. Nou menm nou toujou pran pòz bourik an nou. Nou toujou pran pòz bourik an nou. Mesye, mesye, ban m di nou Se kouzen m li ye, ok? Non, m pa t konnen m t ap byen envite. Mesye, fò nou relax. Nou wè de moun la, men se fanmi a medam yo nou ye. Gen lontan nou pa pase wè yo, bon jodi a nou oblije pase wè yo. Yo, pa poze m keksyon. Paske m al travay depi maten menn. Anpi madanm mwen pat di tap gen kouzen kouzen ki tap vin wè lakay la men nou pa bezwen vin dim anyen tande bòs kay la se mwen ki peyel. Wi nou konnen se ou ki mèt ou peye kay la se dwa w se gason ye pou peye yon kay se dwa w men. Non, m konnen fanm Jeremi sa yo, yo chaje fanmi, yo plen kouzen. Kounya la, m te kab dòmi nan do la, w ap dòmi, m dòmi a kouzen m. Freo, E ou k ap kraze freo pe la, pa koute medam yo k ap ba w manti tande men. Ban m di nou. Paske mwen m p ap janm kwè medam sa yo. Ey, pe la, pe la, pe la nou pale twò fò. Sa fè nou vini nou pa salye, poukisa nou pa sa vle di menm si nou te panse se yon lòt bagay nou te sipoze salye yo. Non, non. Nou pran pòz nou bourik twòp. E pa bourik. Bann. Kòman? Mwen pa t konnen si m t ap gen envite lakay mwen. Ok, ok, ou pa t konnen, yo vini dèyè w ke se sa se kouzen m. Si w pa kwè nan sa, pran yon lòt sa w vle kwè. Poukisa w pa t prezante nou? Nou pa gen nimewo telefòn nou? Ou te ka rele nou. Se pa moun konnen, pa lakay nou. Aprann tande. Yo, silans, ban m pale avèk madanm mwen. M p ap ba w kou men. Silans, ban m pale avèk madanm mwen. Ou lakay mwen men w ap vin mache sou mwen men. Yo ka kouzin a yo vini. Yo ka kouzin a yo vini. Ok cheri, an nou fon ti chita pou nou pale. Se yo. Epa nou pa chita chita non, nou pa bezwen pran pozisyon. Yo sanble fanmi vre wi men. Yo pa chita freo. Genlè n ap oblije ale. Nou pa kay kouzin nou ye. Nou kay kouzin nou nou la. Nou kay kouzin nou. Mesye nou kay kouzin nou. Poze. Non nou pran bouke. Ou pa kite mesye yo ale freo. Non yo kay kouzin yo. Nou mèt chita. Kay kouzin yo ye. Kay kouzin yo ye. Yo, yo moute gwo son sou mwen twòp tande men nou ret kay kouzin yo ye. Kòm ou di se kouzin ou, ou ret avèk kouzin. Non, pa fè sa. M pot kòb pou ou, m pral ba w kòb talè. Pa kache non, pale tout verite. E pa nou la? Pale tout sa w konnen. Pale tout sa w konnen. Men m met manje a la pou ou, m p ap jete l. Pale tout sa w konnen. Oh! Wè kas moto, bagay, m pa konnen. Oh, nou la wi. Nou poko ale? Ey, chita. Ban m di w. Chita. M met w travay lakay mwen. Kanpe, ma kanpe. Èske ou rekonèt mesye sa yo? Èske se premye fwa ou vin la oswa ou te konn wè yo la deja? Wi, wi, mwen rekonèt yo. Oh, pou sa, pou sa, pou sa, Yo menm ki te ba w lajan deyò a? Wi, yo menm ki te ban m lajan deyò a. Gade. Kilè? Eh, w ap touye ban mwen. Ba kouzen pale, ba kouzen pale, kouzen pale. Ou rekonèt nou menm? Oh, bon, yo ki te ban m kòb deyò a, wi. E mwen, wi. Mwen ki te ba w kòb deyò a, mwen. Ou pa te ti chemiz nwa sa? Nou menm, wi. Nou menm ki te ba w kòb la. Je sa w te wè? Monchè, genlè w pa wè klè. Ou pa wè klè. An verite, ou pa wè klè. Hey! Ou poko janm sezi konsa. Baz, ban m di w baz, nou te ba w kòb deyò a? Wi. Non, ou pa wè. Konbyen kòb nou te ba w? Yo chita. Ou te ban m chita. Chita m di w. W ap kite l pale, kite l pale. Sa yo ye, sa yo ye, sa yo ye, sa yo ye. M pa rekonèt yo, se ou k ap di m èske w rekonèt yo, èske w pa rekonèt yo. Madanm mwen di se kouzen yo ye. Gade big man, gade, gade. Ah, yo ka kouzen vre, yo ka kouzen. Yo ka kouzen? Wi, yo ka kouzen. Èske li te pale avè w, li te di w li gen yon kouzen l k ap vin nan kay mwen an? Non, nou pa t janm te di sa. Paske m pa dakò te ka gen kouzen w k ap vini, gad kòman tout rad gaye, kabann gaye. Non, li ka kouzen. Anpi lè w pale, pale dwat. Mwen, freo, m pa si bay, m pa si se kouzen yo ye vre. Non, li ka kouzen. Ou toujou ap fè diskisyon. Yo, kote w jwenn Michel menm? Ey, kouzen, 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 kouzen. Yo, misye poze w, men. Poze w. Ou pale twòp monchè, ou pale twòp. Ann koute, ann koute Ti Djo. Kite Ti Djo pale. Se landjèz, nou mete la pou nou fè l, pou l fè landjèz. Kite Ti Djo pale. Depi m pa la, se Ti Djo ki chèf kay la. Wi, pale. Ann ale, Ti Djo. Kouzen, kouzen li ye vre wi. Li te ban m kòb. Bon moun yo ye wi, yo jwenn mwen deyò a. Kouzen yo, Ti Djo. Non, mwen yo kouzen yo, yo te ban m lajan. Kòm se ou k di paske mwen menm m kwè w. Depi w di m yon bagay se sa. Se kouzen yo ye. Wi, di a nou Ebyen kouzen, nou lakay kouzen. Kite m la avè l, Kouzen. Kite m la ansanm avè l. Kounya nou va jere m atò. Nou va jere m. Piti sa, ti mwen, Nou va jere m. Mwen konnen nou te pale deja. Ban m kòb la. Nou gen pou n tounen. Nou pa Eto! Non, ban m kòb, non, non, ban m kòb. Ban m lajan, non, ban m lajan. Lajan, lajan. Ban m lajan, ban m. Eto! Non, ban m lajan, ban m lajan. Ban m lajan. Non, ban m tenis la. Tenis la, tenis. Pwochèn fwa nou retounen paske nou gen pou nou. Non, non, non. Gade, gade. Non, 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 non. Bon, wè, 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 manke tchwe nou, manke tchwe nou. Gade, gade. Wè ti chemiz sa nou pral chanje. Ah, non, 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 non. Wè ki jan w ye la atè. Ey, non. Wè tenis sa ou gen atè? Tan! Non, non, non. Ban m lajan, ban m lajan. Ok, ok. Menm jan w te ban nou chans nou te rantre nan kay la, ban nou yon chans pou nou soti. Anben, ban m lajan. Jere, nou va di. Monchè, nou pa gen. Non, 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 non. Lè nou tounen n ap pote bagay pou nou di w, monchè. Tann mwen la, tann mwen la. Gade, gade, Non, tann mwen la. Non, tann mwen la. Gade, m ba nou, vini, vini. Wè, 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 wè kouman cheve w ye? Wi, mwen, mwen. Vini. Non, monchè, sa w fè konsa? Non, vini. Non. E nan fanm yo kenbe, e nan fanm yo kenbe nou, wi. Nan fanm yo kenbe. Apa misye se yon trè. On tradisyonèl misye te ye mesye. Sa wap fè nou la nèg? Yo di sa wap fè nou la rasta? Yo. Nou pa ka rete la nan kay la non nèg. Sa misye ap fè la? Shit man. Yo wè m, wè m ri. Wè m ri menn. Ah monchè monchè. Men se chòdyè wap bouche. Moun yo pa menm respekte w non kay la. Timoun piti wap fè la monchè. Nèg la di, banm di w, men li di konsa, tande, nèg la di ap echanj ou. Li pote kòb pou ou. Kot kounya, pou yo ap niche yon chòdyè, ou pa di anyen. Kiyès ki prezidan la? Kiyès ki prezidan la? Ou prezidan, men fò aprann tande lè pèp la pale. Sentate ayi mesye, vous avez chita, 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 chita. Wè misye ap fè m ri nèg. Yo chita pa janm misye. Komedi misye ye se. On konnen monchè. Ah wè. M kwè depi maten rad sa yo sou ou la. Depi maten rad sa yo sou ou monchè. Depi maten rad sa yo sou mwen? Wi men. M di w lè m retounen ankò m ap chache. Leve de men anlè, leve de men anlè, leve de men anlè. Met de jenou tè, met de jenou tè, met de jenou tè. Yo sèlman bouch w sove nou la wi. Kanpe, kanpe kounya, kanpe. Nou se sa. Chita, chita. Ou sa w ap fè monchè. Ah monchè. Nan di, ou nèg m te. E sa m ap pale w la. M pral rele lwa yo, fòk nou chante. Nan fò, yo tande, nan fò, y ap gason an sa m ap fè. Wè, nou gen pou nou n ap pote yon mayo, yon chemiz. Stop! Non! Non, ah monchè. Nou pa respekte m. Sa k voye nou nan fòm moun isi a la? Medam yo k rele nou. Medam yo k rele nou? Ann antre nan kay moun yo konsa talè. M ap esplike w yon bagay. Non, talè. Vini m esplike w yon bagay, vini. M pale w. Ah monchè, kote w ale la nèg? M pale w monchè. M pale w. Ou mennen nèg nan kay la, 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 ou mennen nèg nan kay la. M tèlman visye. Yo pa tchwe m, yo pa tchwe m, men m ap di, m ap di w kouche avè l, m ap di w kouche avè l, m ap di w kouche avè l nan kay li a. M ap di w kouche avè l nan kay li a. Kenbe l, kenbe l. M ap di w kouche avè l. Ou mennen nèg nan kay la, ou mennen nèg nan kay la. Non, anyen non. Hein? Kijan sa rele? Sa? Begonn. Sa rele begonn. Ou wè si w pa ban m verite a kounya? M ap flite sa nan je w. Non, e frè kouzen. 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 Kouzen yo. Yo te rete nan chanm nan w t ap pale ansanm avè yo. Sa w t ap di yo? Non, y ap vle di konsa, y ap pote, yo di y ap vini, y ap vin montre m kondi moto. Se vre yo rele medam yo anvan w rele nou. Yo rele medam yo anvan w rele nou. Non, a vle di m vin mande èske kouzen yo bon moun yo ye. E vre? Vini m pale w bagay. Men ou pa ka rele an kachèt konsa nan w pale avè l la. Non. Non, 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 serye papa, serye, serye. Wi tonton. Kisa? Kouzen yo. Vin, vin. M pa fin asepte. M pale w, vin. An men kanpe la pou nou pale non. Kouzen yo, kouzen yo. Eskize m manman, Pa fè m sa, m pa ka manman w. Mwen gon frekan nan ou. Kouzen. Kote nou pral avè yo? Kouzen, kouzen yo ye vre. Dja nou mèt ale. Nou mèt ale, nou mèt ale. Nou mèt ale. Nou mèt ale? Wi, nou mèt ale. Vini m di w Non, non, nou mèt ale, nou mèt ale. Nou rele w, tann. Non. Ou respekte medam yo pase nou. Ou respekte medam yo pase nou. Sista, nou nan cho. Si di koze a nou nan cho. Bon. Pandan si li di koze a, m ap di e pa vre, kouzen m li te ye, fò yo kwè, si yo pa kwè, sa se nan wòl. Sa vle di si yo pa kwè, se ke yo pa renmen nou. Si ti gason an di sa, m ap ba w yon bèl kado sa m pete fyèl li nan kay la. Ya, se kòm bagay bezwen. Wi, m ka bay mwen sa. Kote ti gason an te la pa bay sa. Mesye sa, depi maten yo soti, m pa konn kote l pran. Se vre? Wi. Ebyen ou ka fè tout travay sa? Mwen m ka fè. M ap fè. Pitit, ou wè lòt jou m manke kenbe nou. Se pa sa nou te fè. Men yo t ap kenbe nou, mete nou deyò. Wi, yo t ap mete nou deyò, yo t ap kenbe nou. E ou konn si se pa ti gason an ki te di sa, se yon ki t ap travay avè nou? E pa lòt moun ki pou di sa, se li menm. Ou kwè se li? Li menm. Yo fè peche, pa fè dout. Non, m konnen jeran an, m konn sa l ka fè. M bezwen mete l deyò nan kay la, kòman n ap fè pou nou mete l deyò? Monchè, se pa sa n ap pèdi chèlbè nou. Ah, men sa, y ap ka kenbe nou, ou konnen mesye yo se bèl mawozo, yo pa ka fè lanmou. Men yo rèd pase ke y ap pase sou nou. Obliga fò nou gen yon ti jènjan pou ki fè lanmou avè nou. E jeran sa a, depi yo ba li 100 goud, 100 goud tout bagay. Ou di 100 goud, bon menm 25 goud yo bay li pa nan pou li. Bonswa madanm. Oh, e pa m di w bonjou, kòman w reponn mwen la a? Fò m di w bagay non, fò w konn kòman pou w pale avè m la, fò w konn pou w pale, e travay m ap travay avè l isi a, li sipoze gen respè pou mwen. Gad kòman w jeran lakou frekan. Jeran lakou frekan? A vle di ban m di w bagay, tande sa m ap di w la. Men ke wè m ap travay avè l, m gen fanmi isi a. Desann vwa w, desann vwa w, ban m di w yon bagay. Nan kay isi an, se mwen k konnen, mwen koupe, mwen krache. Ou pa ka ban m presyon nan kay la, se mari m ki achte kay la pou mwen, ok? Wi, n ap byen, wi, n ap byen, n ap byen koupe vre. Ou pa gen presyon pou ban mwen nan kay la. N ap byen koupe vre paske n ap mennen pil nèg la lè mari nou pa la. Mari nou ap travay byen di nan konstriksyon. Ban m di w, ou son landjèz, pou sa w mete w deyò nan kay la. E sa m pete fyèl ou nan kay la. Kay sa se pou nou ye, oubyen mwen menm k ap peye? Anben, e pa de kesyon men, anben, e pa ou menm k ap peye kay la, e mari nou k ap peye kay la. Bon, n ap mennen nèg la, mari nou ap peye travay konstriksyon, n ap pale mal, n ap di men sesi, men sela. Nou menm fanm. Bon landjèz ou ye, poutèt sa m gen pou m dope tèt ou, gade pou wè. Anben, mwen m ka mete nou sou, m ka mete nou sou isi a. Manti. M pa ka mete nou sou isi a. Manti, m ap mete w deyò avan. Anben, pèsiste m kwè, pèsiste m kwè, pèsiste m kwè. E sa m pete fyèl ou nan kay la, se sa youn nan o. M ap mete w deyò nan kay la. Anben, sa vle di ou peye kay sa bò isi a? E pa tou ki peye kay la. Bò isi a, se mwen k konnen, mwen koupe, mwen krache. Ok, dayè ke m nan kay la, m soti lè m vle, m antre lè m vle. M pa gen dwa pou fè m anyen. Pou gen prensip, e sa w pa travay bò isi a, youn nan ou. E sa w soti, w al travay yon lòt kote, Si m di mari m nan pa aksepte w, fò l dakò avè m. Non sista, m konn sa m ap fè pou li. Li mèt poze l, m konn sa m ap fè pou li. Sa k pi nesesè m ap fè l pou ou. Ban m di nou bagay, tande, pou m gen respè pou nou, nou menm fò nou gen respè pou mari nou. Kòman fè chak lè mari nou pa la, nou mennen nèg la? Landjèz w ap fè manti. Landjèz w ap fè. Anben, pou nou se. Sa fè w jwenn manje nan men mari m nan, sa fè w bay manti wi. Anben, bon, se visye w ye. Anben, bon, visye tou, m pa visye, ou menm ki pa konn bon respè. Se ou e nou menm ki te pou kite isi. Non, non, ou menm k ap kite bò isi a pou mari m achte yon kay pou m kite bò isi. Hey, sa w fè la? Non, e ravèt m ap retire ladan wi. Wi, ravèt, yon ti ravèt m ap retire ladan wi. Ravèt w ap retire ladan? Wi, ravèt. Kote manje sa ya gen ravèt ladan? Bon, kou w fè visye konsa pitit, ou voras, kou w fè ye konsa? Lè manman w t ap fè w manje li te bon? Visye, visye. Non, m pa di w e ravèt m t ap retire ladan. Èske lè manman w t ap pran w sa k manje li te bon? konsa, lè papa w t ap mete w nan vant, èske se manman w ki t ap. Dayè ke nou pa gen dwa pou nou verifye, nou tout ap fè sa k pa bon nan kay la. Nou tout ap fè sa k pa bon nan kay la, nou pa gen dwa pou nou verifye. Sa n ap fè? Ou wè menm vesèl pa lave non. Y ap tcheke manje. Ti manje m t ap tcheke pa ravèt m t ap itye la. Kot ravèt la? Li pa ravèt m t ap itye. Ravèt la gentan ale, li gentan ale. Ou manje ravèt la tou? Li gentan ale. Wè, ravèt la gentan ale. Èske ou manje ravèt la tou? Ravèt la gentan ale. Menm asyèt ou pa lave. Bon, kanpe la, bon m ap pa lave w ap rale gad yon zen. Bon se ou k mèt kay isi a? Oh! Epi lè n ap pale avè w, leve tèt ou pou gade nou. Non men m pa leve tèt mwen, m pa leve tèt mwen. Ou fè visye konsa, oh oh. M visye, m visye, m visye nou menm nou, nou fè kisa? Pale sou sa w di a, nou fè kisa? Se pa avèk zong ou n ap pale. Nou fè kisa? Hein? Nou fè ok, nou visye kisa nou fè nou menm? Non men mwen, e pa ravèt la mwen te nan manje a. Kote ravèt la, ou manje ravèt la tou? Èske w manje l? Ravèt la gentan ale, ravèt la gentan ale. Bon, ravèt la gentan ale. Li manje tout manje, pi fò manje a. Ti nèg sa, si nou pa pran presyon avè l, se lè nou fin mete manje la, l ap fin manje nou epi rès manje a n ap manje. E sa rès manje a mari nou ap manje, li p ap manje manje nou fè a. On visye, yon vwasi. Sa n ap fè deyò pou nou mete l fò nou mete l. Enben, n ap voye Ti Djo estidyo, men. Ya, n ap jere Ti Djo. N ap di Ti Djo pou l ale, pou yo pa wè l. Non, lè Ti Djo vini, nou ap resevwa l konsi. Ya, n ap di Ti Djo se li k pou gen kontwòl medam yo, pa kite medam yo gen kontwòl li. Mafya yo tou mafya wi menn. Misye ap byen travay. Misye obeyisan menn. Tande non, tande non, ou mèt kite sa, m ap fè l pou ou Ti Djo. Tande Ti Djo, medam yo, yo di nou y al nan makèt. N ap voye w pou al rapousib yo. Ah, pou rapousib yo? Ya, pou gen kontwòl yo. Sa w wè freo a di a, se sa wi Ti Djo. Fò nou moute kòb mwen, travay sa, travay sa pa fèt piti non, m ka mouri nan djòb sa wi, djòb sa gen anpil moun ki bezwen wi. Ou konnen sa k WhatsApp la, WhatsApp ap byen jere w. Ebyen fò nou moute djòb mwen. N ap jere w monchè, n ap met 100 dola ameriken sou kòb la, kounye a w ap touche 200 dola ameriken. Ya ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ban m al met chodyè a la pou nou, al rapousib medam yo, al rapousib medam yo. Ya m ale wi. Ale rapousib. M ap tann ou kounye a. Se pou m fè anwo, se pou m fè anba. Sa m ka pale anba, Jezi. E a 50, 50. Oh! Woy! Poze, poze. Sa gen la, sa gen la, Ti Zigi? Ou konnen, tèt frèt. Sa k ap jere la menm? Bagay gran nèg la w ap regle. Monchè, non ti match m ap panse ale la menm, m poko anwo, m poko anba. Oh, genlè w pran machin nan F50. Oh, sa vle, genlè, genlè. Gad misye! M te gon lòt m chanje, kounya se sa m gen. Ou pran sa, ou pran sa. Pran sa monchè. Lòt semèn fò w mennen m al gare kò m wi papa. Monchè, oh, gete misye, mesye. Nou nèg ou ka ba yon jwèt men. Yeah. Ou konn sa m di w la? Pa enposib wi papa. Alèz. Ap met granma atè a la. Wi monchè. Yeah. Ou konn sa m di w la, Jimmy? Yeah. Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Pa byen konnen. De machin nan, de machin nan. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Yo, an palan de sa menn, kote pwogram nan ye aswè a la menn? Koulangyèt! Kabyal. Meli, mete w la. N a prale wi, pa cho, fin prale. Anben m gaye lè a menn. Mache konsa, nou pa ka sa, nou santi n twò bwòdè la. E kote n ap ale nou prese konsa? Nou pa mennen machin nan avè nou. Non. Si m t ap mennen, m t ap mennen mari. De moun konsa epi pou kite yo menm sa. Bon, kote jwenn sa fèt? Jwenn se sa. Oh, oh, hey. Bon, pa konnen m ap fè nou wè m pwòp ti jè. Non, m pa kapab pase.